Jodi a se yon plezi pou nou ansanm avè w. Nou vle di w konsa bonjou si w ap koute nou maten, jan nou toujou di l la, e bonswa tou si w ap koute nou aswè. Yon lòt bagay nou toujou ap di w, nou toujou di w konsa ke pa bliye envite zanmi w, fanmi w pou kapab abòne sou chanèl la pou nou silvouplè. Mèsi a ou menm ki deja fè sa, si w poko fè sa tou mwen swete w fè sa kounye a pandan ke ou menm w ap swiv ansanm avèk nou. Jodi a kisa ke nou pote pou ou? Jodi a nou pote yon gomaj pou ou. Sa fè nou menm nou ap fè gomaj la, ou konnen ke nou genyen pou nou fè yon challenge ki ap kòmanse 17 mwa sa. Avan menm ke nou kòmanse avèk challenge lan, nou te tyen aske nou fè yon preparasyon. Preparasyon an, nou pa t vle fè l dèyè do w, san ke ou menm ou pa te wè egzakteman kisa nou te fè, nou pa t vle vini avèk challenge lan dirèkteman, san pou otan ke nou genyen lòt bagay ke nou fè. Nou vle ou swiv tout bagay ansanm avèk nou konplètman, epi pou nou kapab fè challenge lan ansanm. Kisa ki, jan m sot di nou an, gomaj la, kisa li ye? Gomaj la se yon bagay ke ou prepare ansanm avèk sik epi avèk lwil ke ou menm ou fè manje, lwil vejetal, lwil, ou ka pran lwil tounasòl, ou ka pran nenpòt lwil, m pa sonje non yo an Ayiti. Nenpòt lwil ke ou menm ou fè manje, ou ka pran l, epi ou pran yon ti sik, sa depan de ki kantite cheve ke ou genyen, ou ka pran 2 kiyè sik, 2 kiyè lwil, 3 kiyè sik, 3 kiyè lwil, kijan, sa depan de kantite cheve ou genyen. Men ou pral prepare pat sa, lè ou fin prepare l, se pa yon bagay ke ou pral fè pou l kapab ni twò di, ni twò mou. Sa gomaj la li menm li fè nan cheve ou, gomaj la li menm li netwaye kui cheve an, li pèmèt pou lòt trètman ke ou pral fè nan cheve an, li ouvri espas pou yo, pou yo kapab pase. Yon lòt bagay ankò gomaj la ede w fè pandan ke ou menm w ap fè gomaj la, ou konnen avèk ti sik la, jan li menm fè l fè l la, w ap fè masaj, li pèmèt pou w kapab bay cheve a yon bon ti masaj, masaj sa ki pral ede w avèk sikilasyon san nan kui cheve an, se yonn nan bagay ki kapab ede w pou w kapab stimile pous cheve an tou. Nou pral pati, jan nou wè cheve an ye la a, li trese depi lotrejou, m te annik detrese yo yè pou m t al legliz epi m jis fè yon chou, m kite yo konsa jodi a pou m te kapab fè gomaj la ladan l epi pou m lave yo epi aprè pou m kapab fè ben duil. Jan m te di nou an, nou pran, m te gentan prepare e mete la pou nou, yon ti lwil tounasòl, lwil yo fè manje a, ansanm avèk 3 kiyè sik mwen mete ansanm. Epi mwen ap brase l, brase l, brase l pou m kapab fè l li vin devni yon pat, yon pat ki pa twò, twò, twò di, yon pat ki pa twò, twò mou tou, ki yon ti jan pou m kapab pase nan kui cheve a byen, ki pral fè cheve an dous. Sik la ankò li enpòtan pou cheve a. Mwen konseye nou fè l avèk sik krèm, paske mwen sik blan e pa bagay ke mwen menm mwen sèvi avè l ditou, paske tout sa ki gen twòp bagay chimik ladan, toutotan ke w ka evite l, se evite l, li ankò mye pou nou. Jan nou wè la, mwen fin, li fini. Li pa twò di, li pa twò mou. Li yon ti jan antre de. Ok. Kisa m pral fè kounye a? M pral divize cheve a an kat. M pa renmen lè m ap pase trètman nan cheve an, kòmsi pou m annik pase l konsa konsa nan tout cheve an, tout an glòb, m pa fin renmen l. Ok, m ap kòmanse nan pati sa. M ap jis montre nou pou nou kapab wè egzakteman kisa ke mwen menm mwen fè. Se pa yon bagay ki difisil. Ou jis pran cheve a, ou ouvè l. Epi, ou mase l. Ou mase l. Ou pa bezwen pè, li p ap rete nan cheve w. Inikman ou fin lave cheve a, tout ap sòti. Byen mase li pou cheve an, pou kapab byen netwaye kui cheve an. Epi pou kapab byen fè tou pou sikilasyon san an kapab fèt. Paske se sa ki enpòtan pou nou nan moman. Pwent cheve a pa bezwen genyen. Mwen tou pwofite rale cheve a, paske m pa vle. Kite yo konsa. M tou pwofite rale yo. Epi lè m fini, m pral jis mete yo anba sachè. Pou yo kapab fè 30 minit, epi apre, m lave yo pou m kapab fè bain d'huile la. Se menm bagay la ankò m ap fè pou tout lòt yo. Lè m fini la, m pral lave cheve m, m pap met shampoo ladan. Paske m te lave cheve m lòt semèn nan, m te met shampoo. Semèn sa, m pap met shampoo ladan. M ap senpman lave yo avèk rens. Epi, mwen fè bain d'huile pou yo. M ba yo yon idratasyon pwofon. M ba yo bain d'huile ansanm avèk beurre de karité, crème hydratante. Epi, tann pou m kòmanse challenge mwen. Mwen konseye w toujou bay tèt ou obligasyon, toujou bay tèt ou kòmsi tankou se yon devwa ou santi w genyen anvè tèt ou, si w renmen cheve w vre. Tankou se yon devwa ke w genyen, ou toujou di ou motive pou w kapab toujou fè de challenge. Paske chak fwa w di w pral fè challenge yo, sa motive w anpil, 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 anpil. Yon rezon ki fè m plis kounye a m pratike, m vle pataje avèk YouTube tout sa ke mwen menm fè. M santi lè ke kounye a m gon kote m pataje avè l, m santi m gon motivasyon plis pou m kapab fè swen. Paske m toujou konnen fò m gon bagay pou m kapab vin pote, vini, epi pou m fè plis efò, plis efò ansanm avèk cheve a, pou cheve m kapab pouse pi byen, pou yo kapab pouse pi bèl. Paske rèv mwen, se pou cheve m rive prèske sou dèyè m. Se sa ki rèv mwen. Se pou cheve m rive prèske sou dèyè m. Yo pa bezwen fin rive sou dèyè a non, prèske sou dèyè. Se sa ki rèv mwen. E fòk mwen rive. M gen yon tan ki byen detèmine pou sa. M gen yon ane, m gen yon dat m bezwen ki byen detèmine pou sa. E m ap travay, m santi m nan bòn wout la. M santi m gentan ap byen pase, byen travay pou m ka rive a rèv mwen an. Ou pa bezwen pè non, cheve m pa, pou cheve m pa bagay, paske rasin yo pa mouye, men mwen mouye pwent yo pou m te kapab rale yo. Men rezilta yo, men kijan yo ye. Men ni. M poko menm pase pomad bay mwen nan yo menm. Yo gentan vrèman soup. Se poutèt sa m renmen fè goumaj. Epi yo, li ba w yon bèl koulè. M vrèman, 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 vrèman renmen fè goumaj. Lè m fè gomaj, m santi cheve m, m santi tèt mwen fay, li pa menm jan ankò. M santi, ouf, m respire yon lòt è. E m te bliye di nou sa, mwen pa fè ben dwil la ankò. Paske m gen yon pomad m toujou prepare pou m pase nan cheve m. M santi se sifi. Paske lè m prepare pomad la avèk lalwa, avèk beurre de karite, avèk lwil doliv, lwil maskreti, lwil ouba. Lè m pase l nan cheve m, m santi cheve a idrate. E lè m pase l kòmsi m mouye cheve m, m pase l, paske li gen bon kou beurre de karite ladan l, li gen bon kou lalwa ladan l. Epi li gen bon kou, li gen bon kou lwil maskriti. Lwil la, swiv avè m e sa mwen di nou an. Men kijan l ye. Men kijan l ye lè m fin prepare l. M sot prepare l la. E pa sa ase non. M prepare yon bon valè pou yon bon ti tan. Paske lè m fè l, m konn fè l, li rete m nenpòt 2 mwa, 3 mwa. E m prepare l. Sa se sa m kite pou nan cheve m nan. Lè m pase l nan cheve m, nou pral wè kijan l fè. Sa vle di m pa menm bezwen pase beurre de karite ankò, m pa bezwen pase pomad ankò. M pa bezwen pase beurre de karite ni krèm, paske m vide ben krèm nan ladan l tou. M vide krèm idratant lan ladan l, m vide lwil maskreti a ladan l, m mete lalwa, m mete fèy nim ladan l. On lè m ap fè yon videyo pou m montre nou kijan m prepare l. Men li vrèman fè cheve m byen. Mwen fè l mete lwil kokoye ladan l tou. Mwen pase l ni nan rasin cheve m, ni nan kò cheve an. Paske m wè l vrèman, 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 vrèman fè cheve an byen. Mwen ensiste anpil nan pwent yo, paske m toujou bezwen pou pwent cheve an byen idrate. Cheve a vrèman soup. Si m te konn kijan cheve m te di avan, se te yon gwo, pi gwo pwoblèm li te ye pou mwen tèlman cheve m te di. Sa te vin fè m pa renmen penyen, sa vin te rete m jis yon vye koutim jiska no jou. Fò m ap fè yon penyen mete la, paske m pa renmen penyen. M byen rale yo. Epi m pral fè yo. M pral fè yo yon ti très kite yo. Jan m toujou di nou, nou va ekskize mwen pou kalite videyo a. Paske m te di nou sa deja, m pa gen materyèl, se paske m pa vle rete san ke m pa fè anyen. M wè rete pou m tann pou m gen tout bagay avan ke m fè yon, pou m ka fè videyo, kòmanse mete videyo pou nou. M wè sa t ap pran twòp tan. Epi jan m te pale ansanm avè nou an, m te di nou konsa ke n ap sipòte m, epi m ap mete videyo konsa, sa m ka fè nan ou m ap fè l. Epi, à l'avenir, n ap achte tout sa nou gen pou nou achte. M sanse ka di m fini. Sa se dènye an m te kite pou m te montre nou kijan l ye. M pase anpil nan pwent lan, jan m di nou an, paske pwent cheve m se yon bagay ki vrèman difisil pou kenbe idratasyon. Se sa fè m pase anpil, anpil, anpil konsa nan pwent. Mezanmi, sorry wi pou kalite imaj la. M pa konnen si nou ka obsève byen pou nou wè kòman cheve a ye. Li ka pa parèt briye jan li ye an. Men li vrèman, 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 vrèman bèl. Cheve a vrèman soup. Se yonn nan pomad m tèlman renmen lè m fè l. Anfen, lè pomad sa fini, m pa genyen, m santi ouff. Lè m pral pou m ap fè tou lè 3 etap yo, m santi se yon pakèt, yon pakèt pwoblèm li ye pou mwen. M konnen depi m gen pomad la, m fin prepare l, m annik mouye cheve a, epi m pase l, m pase l nan tout kò cheve a rive jis nan pwent. La m konnen m fini. E pa bliye, jan m toujou di nou an, envite zanmi w avèk tout fanmi w, tout moun ou kwaze avè l sou wout ou, elèv lekòl ou, nan travay ou, tout moun ou kwaze avè l sou wout ou, envite yo vin abòne sou chèn nan pou mwen, silvouplè. Paske se yonn nan pi gwo kado ke ou te kapab fè m. Si ou kapab envite moun pou kapab ka vin abòne avè m. Epi kite yon kòmantè pou mwen pou di m sa ke ou remake, kisa ke ou ta renmen m fè pou ou. Epi like, pataje videyo a, e konsa chèn nan kapab grandi. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. M swete w.